Si w ta renmen achte yon kay, oubyen w deja nan kay ou gen mortgage, m ap ankouraje w pou w swiv ti videyo sa a paske m pral moutre w kijan ou ka sove kòb sou mortgage ou avèk menm kòb w ap touche chak mwa. Premye bagay n ap fè, ann gade kay sa yo. Ou wè yo tout apeprè 300 a 304 mil dola. So, ann di w pran 25 mil dola ou met down sou youn nan kay sa yo. Kounye a, apre closing, ou prete 280 mil dola nan men bank lan pou 30 an a 6 pousan. So, lè n fè kalkil lan, ou wè ke w ap peye 1678 dola pa mwa. Men, sa m ap ankouraje w pou w fè, pou w divize menm kòb w ap peye chak mwa a an de, pou w peye chak 2 semèn. Chak 2 semèn, w ap peye apeprè 840 dola. Lè w fè sa, w ap retire 5 an 4 mwa sou mortgage lan, and w ap sove tèt ou 67 588 dola sou menm kay lan avèk menm kòb lan. And sa pou wè, se ke lè w achte yon kay, ou prete 280 mil dola, men an total, ou fè payment pou enterè an pou 324 mil dola. So, sa vle di w ap peye prèske 2 fwa pri kay lan. So, li vrèman enpòtan pou w asire ke kredi w bon pou w ka diminye sou enterè w, plis ke sa, pou w gen pi gwo down payment posib pou w prete mwens kòb. Avan m ale, m ap mande w pou fè yon ti sèvis. Si w poko, al sou YouTube lan, subscribe sou Ti Simon Podcast, follow nou sou Facebook, ou ka follow nou sou Instagram, and nou fèk kòmanse frape sou Twitter. Mèsi, pase yon bon jounen.